Men bòn nouvèl, bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki Ayiti yo, e finalman sa n t ap chache a nou jwenn li. E se premye fwa nou lanse klas konpa an kreyòl pou tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki vle edike tèt yo de dans konpa, de teknik nou yo, de klas nou yo. Sa a se yon klas ki gratis, pati gratis la. Kote ke nou ka klike la nan konpa klas, epi n ap klike nan kreyòl la, epi n ap ouvri li. Kounye a n ap ka jwe klas yo la a. Hello tout frè m ak sè m ayisyen m yo k ap gade videyo sa nan moman la. Non pa m se Claudel zanmi w. Jodi a nou fè videyo sa pou n ka pale w de entwodiksyon konpa, dans konpa. Pifò ayisyen panse yo konn danse konpa, pifò ayisyen di yo konn danse konpa, men kesyon m ap poze w se ke kiyès ki danse konpa? Waw kounya la klas sa gratis nan aplikasyon nou an just klike kòmanse gade enjoy tèt ou paske nou pral mete plis video pou ou nan pati gratis la men si w vle gade plis toujou ou ka peye pou gade plis ou menm ki Ayiti ou menm ki vle gade konpa klas an kreyòl kounya disponib pou nou nan tout kote nan mond lan nenpòt kote ou ye Ayisyen Ayiti tout kote Sendomeng Etazini Kanada depi se Ayisyen ou pale kreyòl ou ka kòmanse enjoy Konpa Klass anndan aplikasyon nou an, se yon lòt rèv ki vin devni reyalite pou nou menm avèk teknoloji, konesans ke nou genyen, n ap pataje a tout mond lan, kote ke tout moun ka konnen kisa ki konpa e bote konpa tout kote n pase.